Salut zanmi m kòman w ye? Souri fò ta di se 10 ans daj ke w te genyen paske souri se lavi e se li menm k ap ede w fòje karaktè w. Fete, pran plezi w, fò ta di w te genyen 20 ans daj. Vwayaje, fò ta di w te genyen 30 ans. Panse, reflechi, fò ta di se 40 ans daj ke w te genyen paske lè w reflechi anpil, lè w pran tan pou reflechi, se lè sa w ap rive jwenn solisyon ak pwoblèm ke w ap andire yo. E sa k bèl la, anpil moun toujou di lè w reflechi twòp, se piti l fè w piti. Men aprè yon mur refleksyon, aprè anpil tan ap reflechi ak pwoblèm, ou souvan, souvan jwenn solisyon ak pwoblèm sa yo. Kidonk, pa neglije reflechi. Bay konsèy ak sila yo ki pi jèn. Tankou yon moun ki te gen 50 an. Fè yo rekonèt pran konsèy se kle pou reyisi ak lavi w. Pran swen sa ki pi jèn yo, tankou fò ta di se yon moun ki te gen 60 an. An menm tan tou, pran swen sa ki vye yo, sa ki aje yo, paske yo pa rete anpil tan sou tè a, se ale yo prale. Kontinye pran swen youn ak lòt. Pou m fini, renmen tankou w te gen 70 an. Bay pwòch yo bon lanmou san ipokrizi. Si w renmen videyo a, pa bliye fè sa m pral mande w la. Abòne ak kanal la, pataje videyo a epi like li.